J-Vix se pa kòyidò. Si w fè jodi, sa w fè jodi, demen w ap peye l. Ou ka vin regrèt pa w fè pa w sou mache. 1 milyon pa vle di anyen, se fason pou jere l. Aprè taks la, si w pa kòrèk, mèt ou korije. Sa pa gen lontan, m te gon zanmi m ki pran nan traka. Li pa t fè enpridans ak vi li, saji de MK. Plede kouche tout fi nan zòn nan l ap bay fo espwa. Men l pa t panse lè l pral fè jou, se lè sa l te fè nwa. Malchans pou li, l al tonbe on kote ke l pa t dwe antre. Li te santi l te bon jèn jan tèt li l pa t pwoteje. Aprè 2 mwa, fi an rele l, li di l pral anfante. Bèl madam, anfòm wi. Anfòm cheri. M anfòm wi. E konpa ou pral pran bagay. Non. Oh, frè talè. Talè, e konpa ou pral ban m bagay la, m ka kite w pale a madanm ou wi. Non frè, ou pa bezwen kite, ou ka rete. Ah, m ka rete? Bon, ebyen, m ap tann ou konpa. Wi, bon, ou ka kanpe la, n ap pale. Mwen pale. Wi, cheri. Ay, cheri. M pa konnen, alò m pa konn si se yon bòn nouvèl l ap ye pou ou, si se yon movèz nouvèl. Yon bagay m rayi wi, lè m di w gon bagay pou m pale ansanm avè w, m poko menm di w anyen, ou gentan ap hey, hey kisa? Men, cheri, ah, depi w ap di w ou pa konn si se yon bòn nouvèl, si se yon movèz nouvèl, sa vle di l ka movèz pou mwen. Oh, oh. Pale non. Ok, m pa pase ni pa 4 chemen, ni pa 50 wout pou m di sa m ap di w lan. M vin kote w la pou m fè w konnen ke m ansent. Ay fout! Brezil pran pwen. Oh, gade yon istwa. Sa pa ni freo ni ou menm nou toulède n sezi. Sa k pase w la? Sa pa menm danje pou Brezil non, tou pran gòl. Pou kiyès? Kòman pou kiyès la konpa? Oh, ou serye? Apa w ap mande m pou kiyès? Kòman pou kiyès la? Bondye, si m pa t ap bwè ti gwòg sa, fiyèl mwen te ka, m te ka tou endispoze wi. E gwòg la k kenbe m wi. Gwòg la k kenbe w. Konpa, talè w ap pale m bagay la menn, pa di m w pa t met kapòt menn. Kapòt freo, jan bagay sa bon an, kilè m t ap gentan pran kapòt? Ah, Bondye fè w te konnen l te bon. Li te bon, kounye a la amè a nan kò nou toulède, se wè sa. Nan kò nou toulède, nan kò w! M pa gwòs non mwen, men ou gwòs wi. Enben ok cheri. Wi, men ki desizyon menm? Kisa w vin di m menm? M jis vin kote w pou m fè w konnen ke m ansent, paske m pa ka fè anyen san konsantman w, epi pou m fè w konnen ke mwen menm m p ap kenbe. Kèt, men menm mwen menm tou, mwen menm, mwen m pa t bezwen pitit non mwen menm. Konpa ou pa ka pale konsa. Non m pa t bezwen pitit. Ban m di w bagay konpa. Ban m di w bagay konpa. Fi a se madanm ou li. Pa vre? Bon, menm lè n poko marye, se madanm ou li. Men konpa ban m di w, ou wè pitit menn, se yon benediksyon li ye. Ou pa ka di ou pa t bezwen timoun menn. Gen moun la k ap, ki fin marye papa, ki nan kay madanm oubyen madanm nan pa janm ka fon, pa janm ka fon timoun non. Mari an steril, li pa janm ka fon timoun non. Gen moun k ap priye Bondye menn pou Bondye te ka fè yo kado yon timoun wi frè m. Ou menm ou jwenn chans sa kounya pou w di w pa t bezwen timoun menn. Sa son benediksyon. Yon benediksyon li ye wi. Son gras wi li ye. Talè konpa. Sa vle di yon pitit pa benediksyon pou ou? Konpa, monchè degaje w menn, pran timoun nan frè m. E pitit ou li ye, pran l baz. Paske ou pa konn ou pa konn sa timoun sa ka devni demen menn. Ou konprann? Li ka yon Jovenel, li ka yon Martelly, li ka tout bagay nèt. Konsa tou li ka, li ka Obama. Ou konprann? M pa koupe pa di tout sa, men afè yon ti Jovenel la m pa ladan Jojo. Sa te Jovenel la? Non, li ka tout bagay. Silvouplè. Ok, li ka tout bagay men li pap sa. Ou konprann an Ayiti avni nou se barikad. Ou konprann? Wi, ban m di w. Fò w reziye w konpa. Mwen menm m di w, freo m gentan di pran desizyon m wi m pap kenbe l. Oh! Sa di, sa di la? Ou di w pap kenbe l? Eh, ou pap kenbe l? Ou pa janm tande? Men konnya konsèy sa ou tap ban mwen poukisa? Bon m gentan dakò ak konsèy li yo. Ou wè pitit ak nan vant ou an? Gade byen. Ou wè se vre okòmansman m tap fè ti rebèl, men li menm li nan relasyon avan m. Si l di m yon bagay fò m ka tande l. Ou wè pitit ak nan vant ou a? Silvouplè! Silvouplè! Ou frè ou menm rete pran l. Pran e vre. Li deja parenn. Poukisa w pap kenbe l la? Ban m di w. Ou pa t wè jan paran m te mete w anba kòd pou l te mare w? A di mwen menm konsa pou y al mete m anba kòd tou pou y al mare m poutèt yon pitit. La ou menm, paran w okouran ke w gen yon relasyon avèk konpa. Vwala! Paran w gentan okouran. Kounye a la nou ka met tèt nou ansanm pou n fè yon bon maryaj. Nou pa oblije swiv tras nou paske chak moun gen desten pa yo. Desten nou trase diferaman. Menm lè papa m pa t konnen l avan, men l te vin konnen Ana t ansanm avè w. Pa t wè tout pwoblèm li t ap bay, mete w anba kòd. Menm manje l pa t ba w nan manje a. Gen lè w bliye moman sa yo. Mwen m pa pase moman konsa. M pa renmen mare anba kòd menm. M mèt pran kòd la. Tan pou m mare m prefere rete. Pitit mwen nan vant ou m mèt pran kòd la mwen menm si maryaj la vini m ap pran l. Antouka wè pitit mwen k nan vant ou a. Pwoteje l pou mwen tanpri sè m. Cheri. M fin pale wi. Cheri m gentan di w sa deja. Kòman ou pap kenbe l? Paske m pa vle fè anyen san ke m pa mete w okouran se nou de a k ansanm, si gon desizyon pou m pran fò m pa mete w okouran men m di w m pap kenbe l. Mwen pap kenbe l. M pa pral vin pran kòd pou anyen. Ban m di w bagay sè. Sèl sa m ap di w pou m fini, wè timoun w ap pote a, konsèy m te ka ba ou, kenbe l. Paske ou pa konn konbyen Bondye t ap ba ou. Sa ka rive jounen jodi a, ou jete timoun sa. Paske ou pa vle pran yon vye maryaj. Men l ka gon konsekans grav sou lavi w wi. Paske ou pa konn konbyen Bondye t ap ba ou. Ou ka, paske m sonje gon dam sa te rive l menn, nan jete timoun, li mouri. M pa ta swete pou e mouri ou mouri ou menm. M ta swete ou gon lòt bagay ki pase nan tèt ou pou kenbe timoun. Paske ou gen dwa jete l la epi ou pa janm ka fè timoun ankò wi. E kou de pa fè li k ap pete tou. Li ka mouri tou. E li konnen tou. Bon, antouka, ou fin pale, mwen m bezwen ale, paske m gen fin pale, mwen m nan wout m ye la, mwen afè m pral jere. Kibò w prale menm? Kote w prale? M pral fè sa m gen pou m fè, m pral retire l. M pa di w m p ap kenbe l, epi m p ap pran twòp tan ansanm avèk sa. Tonnè boule m Islande ou p ap kapab. Wè, m gon bagay la m pral bay, m pral anndan. Ou di w pral regle afè w? Mwen menm, al regle afè w. M pa gen pou m tann ankò, m ale. N ap kwaze. M pa konprann menm, apa madanm ou pa renmen pran konsèy menm menm. Men m ka, ou kwè la gen kè pou l fè sa menm? Li gen dwa e presyon l ap ba ou, m pa kwè monchè. Li p ap retire l. Depi wè n te gentan fè moral li, li p ap retire l. Men m wè l dan di wi. A pa okipe fanm monchè, presyon l ap bay. Ann al konn bagay la tande papa. Ale tande pa okipe. Kòman w ye papa? M anfòm pitit fi m, e ou menm? Mwen la wi, men w ap gra. Ah, ou konnen. Kòman manmi ye? Manmi trè byen, ou konnen, l ap fè degoutan. E Islande, kòman n ap boule avè l? Islande anfòm, l anfòm, l anfòm. M pa kwè ou pral jere Islande jan w te jere m nan non. Jan w t ap plede maltrete m nan non. Bon, ou konnen l deja e ou m pi renmen. M p ap di sa devan l, men ou konnen e ou m pi renmen. Papa m pa rele sa renmen non. Sa pa rele renmen jan w te maltrete m sa. Non, ou konnen m te sansib pou ou anpil. Di m non, kòman w wè Jina nan kay la? Humm. Fi sa a, antouka papa fò m di w mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w fè a. Ou wè si se te mwen menm oubyen MK ki te anfème kay la, ou pa t ap ka fè sa. Ou konnen fò w jere papa w. Fò m jere papa m, mwen m sonje m di w bagay sa m p ap kenbe l twò lontan. M pa kwè w ta fè sa. Oh oh! Fi sa a, li pran kay la pou li wi. Li sòti pou m. M te di w sa menm, se yon fanm depi lè m avè l se yon tou limen l ye. Tou limen sa, non papa oh, tou limen sa se lè w anfème kay pou li w mete l, pou l fè tou limen an. Men kote l ye a, e pa mwen ki te peye l? Islande, ou wè m pa al nan lakou lakay ou pou m pale avè w. Ou wè kote m vin jis la, m monte ti mòn sa vin pale avè w. Islande, gon bagay ou fè m, li pa fè m byen menm, e kòmsi ti kòb m ta ba w pou al lekòl yo, ou fè m mal! Oh, men sa m fè w tonton, ap rete nan tèt mwen konsa. Men, ou pa wè sa ou fè m? M pa konn sa m fè a non. Gon ti dam ki rankontre avè m. Ti dam sa, men, wè, jan m wè ti dam sa kòmsi èzili m wè, kòmsi yon koulèv m wè k ap file devan m. Ki ti dam sa mezanmi? M pa konn moun w ap di a, m pa konn sa w ap di a. Ou pa konnen ki moun m ap di a. Vire, vire anfas mwen Islande. Vire anfas mwen. Pou sa, pou jan mwen menm, mwen, ti kòb m te genyen Islande, m depanse nan ou nèt. E kòmsi m pa t gen pitit menm. Tonton m pa konn sa w ap di a. M pa konn sa. Ti dam sa di ke ou pran mari l nan men l, Islande. E ou k peye? Kiyès ki peye kay la? Kòb ou te peye a pase deja wi papa. Se MK wi k peye kay la kounya. Oh, MK fè yon efò. Li fè yon efò. Kounya fò w retire Jina lòt bò a. Kote m pral mete l? An palan de sa papa m te gon bagay pou m te di w wi. Sa k pase? MK bat ou? Tout bagay se MK? Non, m konn misye se yon soumoun li ye, di m èske MK bat ou? Papa konbyen fwa pou m di w MK pa janm leve men sou mwen? Anabèl, misye ka fè w pè l. Wè, dènyèman m te fin flanke l deyò, m ba l yon dènye chans. Paske m pa ka separe nou, mwen oblije ba l yon dènye chans. Si misye leve zing li sou ou, di m. Franchman bagay sa m pa t konprann li. Ou annik leve yon sèl kou pou wè MK sòti nan kay la epi denkou ou gentan chanje davi. Sa se bagay gason avèk gason. Èske l ka vin separe m avèk madanm mwen? Non. Sa se bagay gason a gason. Sa k genyen? Papa ou pa konnen. Ou wè m te gen sa pou m te di w sa fè trè lontan. Ou pa konnen Islande. Sa Islande genyen? Bon, ann kite sa papa, ann pale yon lòt bagay. Kòman ann kite sa? Sa Islande genyen? Li pa gen anyen. Li nan renmen? Non. Wi papa. L ansent? Papa ann kite sa papa. E mwen ki ta pral di yon bagay m pa di w li ankò. Ann kite sa. Ana, sa Islande genyen? Islande pa gen anyen papa. Ana wi. Li pa gen anyen papa. Si se gwòs Islande gwòs di m. M al fout li deyò a tout manman l lakay la. Non oh. Papa, li pa gen anyen. Li pa gen anyen. Ou kwè ke Islande pa gen anyen? Ebyen oke. M ta swete w pa anba ti vant menm jan a manman w. Oh papa, fò gen respè pou mwen papa. Mwen di w si Islande pas di m. M di w Islande pa gen anyen papa, sa pou m di w ankò? M t ap jis pale w de Islande apre sa m bay vag. Bon, byen ok. Mwen m ap antre la, ou ap rive wè manman w? Non, m p ap antre non. M konnen w pa nan mennaj. Enben tonton ou kwè sa moun nan di w vin pale. Men m oblije kwè l, jan l kanpe m nan wout la, e kòm se yon moun li te konnen deja, e kòm se yon moun li te vin fè ak de sans li nan men l wi. Oh, li kanpe w nan wout? Wi, li di m konsa ke, oh, èske m pa, se pa mwen dènye dimansyon an? M di wi, se mwen dènye dimansyon an. Oh, èske se pa mwen antreprenè? Li konn tout bagay, li konn gran bagay de mwen wi. M pa konn moun sa non mwen, m pa konnen. Jiskaske li di m konsa, oh, Islande, pran mari l nan men l. Sa yon frekansite! Gwosè bagay sa, sa m konn nan bagay mari tonton, m pa konnen. Gen lè pa mwen, gen yon lòt Islande li t ap di w. Islande, ban m ba w byen, ban m ba w byen. Li pa twonpe. Jan l konn nonm nan, li pa twonpe. Tonton, bon ou konnen m pa nan gason, m pa gen mennaj, ou kwè moun nan ak sa l di a? Non men m pa kwè l, men m pa kwè l. Men kanmenm, men, wi, men bon, ou pa gen pwoblèm pitit fi m pa gen pwoblèm. E, men Islande gon bagay tou. Si w moun gen nèg li deja, oubyen nèg la gen fi l deja, Islande, li pa pou ou. Men anplis tou m konnen w pa gen nèg. Si w te gen nèg ou t ap prezante m ni pitit fi m. Silvouplè, si gon nèg konsa k t ap pale avè w, voye l ale. M pa vle ou poko prè pou gen mennaj. M vle pou gen mennaj a 60 ans! M te di w sa! Mwen m pa ladan menm, gen lè a 100 ans m ap fè, m pa bezwen sa k rele gason an menm. Kounye a w ap pase m nan tenten a 100 ans. Pa pase m nan tenten a 100 ans. Mwen m di w, tande byen, Islande. Mwen m byen di w, wè mwen, m vle depanse nan ou. M vle pou vin pi bèl pitit fi ke m ta vle posede. Ok? A ki laj m di w pou gen, pou, vire Islande, vire, vire. Non, non, pale avèk, pale avèk tonton. A ki laj pou gen pitit? 70 ans. A ki laj pou marye? 100 ans. Non, w ap marye a 60 ans. Mbe ok. Epi lè sa mwen menm, m ap gen 90 ans. Ou konprann? E lè sa m ap vin mennen w. Aktyèlman, w poko gen laj pou sa yo. Ok? Pwomèt mwen w ap marye a 60 ans. Pwomèt mwen. Pwomèt tonton w. Pwomèt tonton, pwomèt. Leve men goch ou anlè. M pa konn. Ale, pwomèt. M pwomèt ou tonton, m ap marye a 70 ans. Ok. Pitit fi, m vle byen pou ou. Tande? Wi. M vle byen pou ou. E kòmsi m te mete w nan vant manman w. M ok tonton, bon montre m. Paske m gon bagay m pral fè. M al avè w, m ta tande w gen ti gason. M al avè w, Islande. Ok tonton. Depi m tande w gen ti gason, w ap jwenn avè m. Sa va fè w mal. Relasyon marye sa. K ap viv a de san konsantman yo, sa se yon gwo fla. Bon sa misye ap regle anndan la? Se vye nèg ou ak fè n poko ka kòmanse la? Men papa tann, oh! Moun nan e pa la yon bagay li di n al regle, fon ti tann li mezanmi. Men se ou k konn non nèg ou a, rele l, m bezwen kòmanse. Ebyen Islande al rele l non. Ana l te konn kote l soti a l ap vini menm kote a ankò m pa gen lapenn pou m antre anndan al chèche l non, sa l pral fè a la sa m ap regle pou li ladan l. Jan li menm sèl li gen la ou pat manje maten an? E ka moun yo vin fè sèl. Ah manman, sa w di papa m la? Monchè ou konnen m soufri èni. Sa m fè ki mele m? Yo ap grate sanm deja. Si misye pa vini nap kòmanse san li wi. Kòman san li a? Oh men mwen men mwen m la. Mezanmi. Ay. Bon sa w tap fè dèyè a la menm tann dat sa a? Bon. Sa pa pi byen tou pou mwen. Kòman sa k pase? Bon wè w antre nan twalèt la w pa janm sòti w deranje? Bon, nou voye m anndan nan twalèt. Mwen lè m rive, mwen kòmsi mwen m pa wè twalèt. Se nan chèche chèche m resi wè yon kote ki gon pipi. M di bon si si m wè pipi a, m kwè ke se la n twalèt. Men papi, pou byen di w, m fin twalèt nan bagay la, se rete m rete, m wè twalèt la rete anlè. Konprann? M wè twalèt la ap naje nan dlo, l ap fè m grimas. Papi, m p ap ba w manti, a, bagay sa vrèman pa fè m plezi. Mwen jan de bagay sa ou wè lè m te lakay, lè m lakay mwen mwen menm, m annik fin twalèt, m tou pa wè l ankò. Men sa rete nan figi m konsa l pa fè m plezi. Epi, m ap chèche yon ti dlo ankò pou m lave men m, m pa ka jwenn li. Ou konprann? M wè yon bagay anlè konsa, m wè ti dlo ap grennen ladan l, lè m eseye ba l ti dwèt, m wè dlo ap grennen grenn pa grenn. Chèche bokit, m pa wè bokit. M tou pa lave men m. M tou pa lave men m. Sa vle di mwen, m pa ka fonksyone nan jan de bagay sa yo menm. Islande! Islande! Nan kisa w lage nou la? Nan kisa w lage nou la? Mwen, ou wè nèg sa, m pa vle l pou ou. Sa w ap di konsa papi? Men ou wè sa l ap remèt nou la? Kounya si se bon si se pa ou a nèg sa m te anfème kay sa. Hein? Li t ap vin fè malpwòpte l la nan kay moun yo sou kont mwen, menm twalèt li pa ka flòch. Men sou tab la la, sanl pa lave men. Non, men bay flòch, bay flòch la m pa konnen, se rete m rete m wè l t ap naje, m konnen l t ap tou ale pou kò l. Chou fini, bon manje moun pral manje la, se bon oh oh. Ye, Islande se la w lage m. Men ni wi Angel, kòm ou te voye l al dèyè nèg, men sa zòt ban nou an. Ebyen Joly l ka chanje si w te fèt tou konnen w. Pran kiyè pou papa w. Tout pale, ou pat pale, ou pat pale, tout pale, ou pale avèl. Si m konn sa pito m pat pale. Antouka nou te pran ti tomat. Ah, men ni, nou wè, men, men. Men, ou mèt. Sa fè la papa? Non monchè, w mèt pran, bon, on ti tomat m pran. Bon, sot nan twalèt la, w pa lave men w epi w foure dwèt ou nan manje m ankò. M pa vin bokit. Kijan fè gen defo konsa? M pa konprann konpa, sa wap fè m la? Ki wont wap fè m fè devan manman papa m nan? M pa konprann ou. M pat pale w? M pa konprann, sa w remèt la sou tab la m mande w? Bon kot sa w t al machande a ou menm? Se verite a m jis bay, kisa ankò mezanmi? M pa janm panse mwen t ka konn nan bèl flè san zodè sa mwen menm. Se tansyon m bezwen fè touye m, m pap okipe nou. Ou pat sòti pou te bat mwen. Mèsi wi sè. Oh, non men tann non! Se sa vle di. Fon lòt manje pou mwen. Men fò tann. Bon kot ti santi janèt sa nan figi moun la. Ou tankou moun ki te nan chine. Pwoblèm. Kou pa manje, janm konnen. Li pa konn wa manje. Epi papa wap tann li. Paske pou MK map mete wi. Kòman pou MK? Bon papa ou pran manje wa ba li. Oh. Men papa. Banm met sòs pou ou, banm met sòs pou ou. Sòs non bon wi, bon. Monchè oh, sa fè wont. Kote w jwenn kòchon sa w mennen la? Oh mezanmi sa tout manje nou ta manje? Joly pa fè l. Chak manje wap manje la konsa ou pa wont ou di ou ouvè dan ou di e manje wap manje. Oh konsa ou menm sou papa m nan la. Men non ou wè ou wè sa konpa fè a bon. Islande ou wè papa w an kòlè e pa konsa pou pale ansanm avè l oh oh. Men tout kochon ap raboure sou yon tab. Bon e mennaj ou ye. Papa manje non an. Tann! Hee. Kounya jan l pa konn manje a e konsa l pa konn fè tou wi. Manman menm ou toujou ap konplike bagay yo. Men se vre lè l pran pitit mwen e raboure l ap raboure l. Li foure. Non m pa Nou toujou nou toujou nan. Lè li lè l pran pitit mwen se raboure l pral raboure l menm. Oh oh sa l ye la. Madanm fò sòt la kraze relasyon sa kochon sa pa rantre nan fanmi Men an. papa. Mwen m paka malgre wè map jourel la sa paka fèm kite pou tèt sa. Konbyen gous poul ou bay MK? Sa paka fè w kite ou pa wont la kounya. Ah 2 m gen Men. tou. Oh menm sa vrèman ap kontwole tou. Oh MK e mari m ye sa ka rive m bal 2 kwis. Ou fèk jwenn a MK mwen map redi avèw depi w piti. Mezanmi met yon ti rezèv pou mwen kòn. Men Joly sa MK fè pou li ou paka. Degaj Joly ti kochon sa sou tèt. Mezanmi manje a bon wi. Kiyès ki fèl? Konbyen tomat ou bay MK? Oh 2 papa. Kòman m fè gon sèl mwen menm? Bon MK lakay li sa papa m ap di la. Met yon lòt tomat pou mwen, sa gen la. Mwen mwen manje m nan men nou oh. Sa gen la oh oh. Ah papa ou raz papa oh oh menm pou. Se pa de kesyon sa, nou fèk 3 engra nou menm pitit fi. Depi nou piti m ap pase mizè avè nou. MK fèk vin nan fanmi an ou pa ka bal 2 tomat mwen menm ou ban m yon grenn tomat. Mezanmi, se manje m ap mande. Papa gen dwa bwè sa non. Mwen pa ka fè 2 travay Papa ou raz. Cheri banm di w bagay. Wè papa w vin la bay m pou m kijan manje a fèt fèt. Nan cheri ou pa bezwen ap di bagay sa yo. Li pa ka vin derespekte m la? Men papa m li ye tou. M ta leve kite tab la pou li mwen menm. Pa kite cheri men papa m li ye gon jan pou pale avèl sa pa vle di. M ap manje la. Papa ou raz vre wi. Li raz. Gade non sèm, vyann mwen an fini wi, banm yon ti bagay Oh vyann ou e 2 chak nou te jwenn wi. Gen lè pou retire misye sou tab la. Fè rapid. Depi koupe. Ok papa, konbyen manje wap fè menm kite manje a pou ou. Islande wi. Tounen vin pran nèg ou a. Kounya Joly wè sa w fè. Men. A pral fè kòlè. Men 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 men. Men men manje a la. Oh oh. Men manje a la. Li pral pran. Men manje a la. Men manje a la. Men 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 pa dwa. Eskize m, mwen la sosyete. Fout ou deyò la. Fout ou deyò la. Fout ou deyò la. Fout ou deyò. Vini, vini. Ah, ou mete pale avèk sa. E ou te envite m la, papa? Mwen mwen pou sa, misye. Ou pa vini menm. Vini, baz, vini. Ala fè l MK, ala fè l, se sa. Gade destriksyon men, misye. Papa, chita w manje, papa. Joly menm ou fè twòp kòlè wi. Manje m ka mouye plis, met ti sòs pou mwen. Papa! Manje la mouye plis. Papa ou gen anpil defo ou konn sa ou pa ka al kay moun non. Se pa de kesyon de defo. Ou byen mizè m pase ansanm avèw. Ou pa ka al kay moun papa ou gen twòp defo. Pou mizè m pase ansanm avèw. Men Joly sa MK fè pou li ou ka fèl pou li. Ou gen sòs pou mwen? Pran tomat la ban mwen. Pran tomat la. Kòman pou m pran papa m pap janm pale ak yon bagay konsa oh. Ou wè Joly pa moun pou moun ap mache dèyè yo pou lap pale. leve konpa l pi rèd wi. Bon, sa sa vle di papa, ou raz. Yo te di lè w fè pitit fi e pou nèg ou fè l, tonnè kraze m. Èske se sa nèg ap fè pou li a w ka fè l pou li? Manman ou toujou ap mete lòt bagay nan bagay yo. Kouman sa oh. Menm Joly a m pa ka wèl li visye men sa m tande k nan lòt fanm deyò a wi fanm ki pran Papa m pa gen twòp diferans avèk konpa non pase wap plede plenyen pou manje pi piti manje pi piti. Gason m kòman w ye? M anfòm wi. E pou byen di w, èske ou jwenn sèten de dènye dimansyon w t ap chache a? Misye, m poko jwenn li, men e 3 jou m ba li baz. Ou konprann sa m di w la? Han, e 3 jou a tou. Si m pa jwenn li, e 6 bal m ap ba li. Oh, olye m pa jwenn li, m pito al kay ougan pou m pike misye. Tonnè boule m. Hum. Misye se yon nèg ki mouri deja. Mèt di w se zonbi l k ap mache. Yo MK. JB one be the winner. Djaga djaga. MVL pou studio. Gad kijan lavi a tounen yon frèt pou mwen. M antrave ak yon fanm ke mwen pa renmen. Li fè m ap viv yon lanmou chen manje chen. Relasyon mari fanm. Gad kijan lavi a tounen yon frèt pou mwen. M antrave ak yon fanm ke mwen pa renmen. Li fè m ap viv yon lanmou chen manje chen. Relasyon mari fanm. Nan lavi tou sa w fè ki mal ret kwè demen l ap tounen kont ou frè. Ret kwè l ap jwenn ou bak menm si l ta yon long kont ou frè. Te konn tande m pa t ka kwè lè y ap di m ke lanmou s on flanm. M pral esplike w kijan m ap viv relasyon mari e fanm. Gad kijan m mele, mwen pran on kou ke m pa t atann. A wi se fòt mwen m te twò prese men m pa t ka tann. Sa k pi rèd la, m potko menm gen laj pou m te konprann. Se yon moman foli men a tout sa m te twò konn fanm. M te pran pòz grandè, lè y ap pale m pa t vle koute. But mwen pa t ka chanje twòp siwo lanmou m te goute. Paran m te vle gide m nan chemen.